Nou di bonjou oubyen bonswa, tout depan de a kilè w ap koute nou. Deja nou di w byenvini sou chanèl sa ki se Levanjil Lavi e byenvini nan emisyon sa ki se Message à la jeunesse. Deja nou di w mèsi dèske w te dakò klike sou link lan pou te ka gen aksè avèk videyo sa. Chak semèn nou gen omwen 3 videyo, 3 refleksyon ki upload sou chanèl la. Nou gen emisyon sa ki la chak semèn ki se Message à la jeunesse e gen lòt emisyon ki pibliye sou chanèl la chak semèn. Donk, pa semèn, omwen n ap jwenn 3 videyo. E jodi an, nou pral fè yon refleksyon ansanm. E sa fè plizyè mwa ke nou te gen yon demwazèl ki te vin kote mwen pou te mande m konsèy. Yon adolesan. E adolesan an te di m ke li gen yon zanmi l k ap konfwonte yon pwoblèm. Zanmi l lan gen apeprè 18 an, zanmi l lan renmen avèk yon jenòm ki gen apeprè 20 an, e yo gen plizyè tan renmen. Ok? Epi jenòm nan ap mande demwazèl la pou l fè bagay ansanm avè l. L ap mande l sèks. Epi demwazèl la, a plizyè repriz, li refize. E sa vin tèlman pèsiste ke jenòm nan ap fè presyon sou demwazèl la. L ap di demwazèl la konsa, si w pa vle fè sèks ansanm avè m, m ap kite w, m ap kraze relasyon an, m ap ba w vag. Epi demwazèl la di m konsa, kisa pou zanmi l lan fè nan ka sa? M di, mwen, m te reponn li avèk yon repons vrèman senp. M di, enben, si jenòm nan bezwen kite w poutèt sa, kite jenòm nan ale. Kraze relasyon an, kite sa. E sa pou fè, kite sa. Men lè mwen bay demwazèl la repons lan, demwazèl la te yon ti jan flou. Paske lè m di kite sa, li wè l twòp, kòmsi yon pakèt bagay mwen di l, epi m te pran le swen pou m te pale ansanm avèk li, m te fè yon refleksyon ansanm avèk li, pou m ka montre l poukisa li oblije kite sa, si jenòm nan toujou ap pèsiste. Donk, se refleksyon sa ke m pral pataje ansanm avèk nou jodi an, paske mwen si ke se pa sèl demwazèl sa k nan sitiyasyon sa. Mwen si ke gen lòt demwazèl, lòt adolesan ki anba menm presyon sa e ki pa konn kijan pou li sòti ladan l, ki anba menm pwoblèm sa e ki pa konn kijan pou li retire kò l ladan l. Donk, m pral pataje sa ansanm avèk nou, refleksyon sa ansanm avèk nou. N ap vini aprè jenerik la. Nou salye w ankò yon fwa e nou di w mèsi dèske ou toujou branche nou. E youn nan bagay ke mwen te di demwazèl lan, mwen te di l, si ou renmen avèk yon jenòm, nou toulède se adolesan, jenòm nan ap mande w sèks, se yon bagay nòmal pou l mande w sèks. Se nòmal paske kisa l ka ofri plis ke sa? Ann serye, nou toulède sou kont paran nou, nou toulède lekòl, nou youn pa ka fè yon pwojè vre, nou youn pa ka regle anyen vrèman. Si w gen yon tèt fè mal, menm lopital li p ap ka mennen w. Donk, kisa l ka ofri plis ke sa? Se sèks sèlman l ap ka ofri. E mwen te di li tou, nan moman sa yo, se pa kòmsi jèn yo pa renmen pou objektif maryaj. Paske nan tranch daj sa yo, se plis nan sans ke mwen gen yon menaj, jis kòmsi lè yo envite m nan yon fèt pou m pa al pou kò m, piske tout moun genyen l tou, mwen genyen l, pou baz sa yo, plis adolesan yo gen menaj, pou ka yo santi yo, pou yo ka santi yo ke yo granmoun, yo dan lakou, y ap jwe dan lakou dè gran pou kounya, yo pa timoun ankò, ou konprann? E tou, Lòt objektif m wè k genyen tou lè yo adolesan, yo renmen kòmsi jis kòmsi pou bote fizik, paske entèl konn abiye byen, entèl toujou fre, entèl toujou kokèt, ou konprann? So, pa vrèman gen yon bagay ki konsistan nan relasyon an. Se lojik, l ap toujou mande sèks. E youn nan bagay ke ankò m te di demwazèl la aprè sa, m te di konsa se ou pou konnen kiyès ou ye. E m te di demwazèl la, selon 2 Timote 2, vèsè 21, ou se yon vaz donè. Pawòl la di, si donk quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. E m di l, pou w ka demere yon vaz donè, ou oblije di non. E kounya la, ou oblije bay vag tou, ou oblije bay relasyon an vag, paske se pa tout lè w ap ka di non. Ou di non lè w pa sou sa, lè w wè kòmsi ou pa twò enterese, ou anvi kenbe tèt ou, men gon lè tou w ap nan moman feblès. Gon lè tou w ap anvi sa tou. E lè sa w ap sede. Se pa ou pa ta vle pa fè l non, men w ap gen anvi sa tou. Donk, m ap di chak adolesan, petèt ou ka gon mennaj pou kounya, paske ou renmen fizikman, ou renmen ti moun nan, eksetera. Men, konnen ke bi yon relasyon se pou rive nan maryaj. Bi yon relasyon amourez. Premyè objektif lè w ap renmen, se chwazi yon moun pou fè vi w. E si m ta poze kesyon a de twa nan nou ki k ap koute m la men ki gen yon mennaj deja, m ta di yo èske mennaj sa w genyen an, èske w vize fè vi w ansanm avè l? N ap di m nou pa konnen. Paske se nòmal. Èske w santi moun sa a gen yon matirite pou ede w leve pitit, ede w fè edikasyon pitit ou? Èske w santi moun sa a tankou yon moun k ap epole w nan pwojè w, k ap sipòte w nan moman difisil? Èske w santi sa? Paske ou ka swiv ke se toujou plezi, e toujou, ti sòti e toujou plezi. Fanm nan e toujou bay plezi k ap pale sèlman nan konvèsasyon, ou pa vrèman gen pwojè. Paske se nòmal, a tranch daj nou ye an, nou pa ka nan fè pwojè. Tout sa nou ka ofri, jenòm nan ka ofri w anplis, se sèks. E lè jenòm nan nan laj sa, Tankou si l apèn fin klas, li pa pral renmen kòmsi jis pou fè vi. Se jis kòmsi li bezwen yon moun la pou lè l benyen sòti, li bezwen al nan yon ti pisin, eksetera, pou ka akonpanye l. E lè l anvi fè sèks tou, pou l ka jwenn. Donk pa vrèman gen yon bagay ki konsistan. Kounye a se ou menm antanke jèn demwazèl ki pou kenbe tèt ou paske ou konnen ou se yon vaz donè. Bay tèt ou valè, fokis sou etid ou, sou pwojè w. E youn nan reyalite ke m te fè demwazèl la wè. M di konsa, on admettant ke ou ta aksepte kouche avèk jenòm nan. Akoz ke ou pè pou pa pèdi jenòm nan, akoz ou renmen, ou pè pou relasyon pa kraze, eksetera. Se vre ou fè l, depi ou fè l yon fwa, ou pral fè l plizyè fwa, sa vle di ou pral demere nan peche an, ki vle di ou pa yon vaz donè la ditou. Epi yon lòt ankò, sa ka, relasyon ka dire yon 2, 3 zan oubyen yon 4 an, a la rigè 5 an, bon, se ra ki rive nan tout sa yo. Epi apre sa, relasyon kraze, epi ou pral jwenn yon lòt ankò, yon lòt ankò ki pral fè w menm egzijans lan, ensi de swit. Ou ka pase nenpòt 4, 5 mennaj jis avan ke ou rive nan laj pou ta jwenn yon moun pou marye. E kounye a lè ou fin rive, lè ou fin rive yon laj pou ta jwenn pou marye, tout jenòm sa yo ke ou te pase yo, piske lòt, yon seri de mesye te konnen ou te renmen avèk jenòm sa yo a yon epòk, y ap yon ti jan kòmsi fè retisans, kòmsi pou vin fè yon bagay serye ansanm avè w, selon jan yo, selon a jan de moun ke yo wè ou te ye avan. Donk sa yo se, sa se de pyèj yo ye. E youn nan bagay ke mwen toujou di yon seri de jèn, la jenès se pa yon peryòd de jwisans, se pa yon peryòd de jwisans, men pito yon peryòd deprèv. Paske chak ti bagay ou fè pandan ke ou jèn nan, chak ti bagay ou fè pandan ke ou jèn nan, kilswa byen ou mal, l ap swiv ou pandan tout rès vi w. Depi ou fè yon erè pandan w jèn, l ap swiv ou pandan tout rès vi w. Gen kèk ti erè ou ka fè pandan ke ou timoun piti, tankou ou timoun, ok, paran w ki ankese konsekans yo, ok. Men lè w jèn, imedyatman ou fè yon erè, erè a ap swiv ou pandan tout rès vi w. E m pa ta renmen youn nan nou kòmsi lè nou rive nan laj ke nou pi mature, pou nou ap regrèt yon seri de bagay ke nou te konn fè deja, pou nou gen yon seri de remò, regrè, si m konnen m te fè si, si m konnen m te fè sa. Donk, ankò yon fwa, sonje ke nou se yon vaz donè. E antanke vaz donè, nou pa ka ranpli tout misyon. Nou pa ka nan tout festen. Ou konprann? Donk, kisa vèsè sa vle di? Li vle di kò w. Kò w li konsakre a Kris. E piske kò w konsakre a Kris, ou pa ka ap souye kò w nan peche. On vaz donè li la pou nan gran festen, pou bay gran sèvis. Donk, li pa ka tout kote. Donk, se mesaj sa ke mwen ta pataje ansanm avèk nou, nou pap long, e mwen kwè ke m gen pou m fè refleksyon sa an prezansyèl, yon fason pou nou ka pi elaji l, paske m pa vle fè odyo a long, m pa vle fè videyo a long. Donk, mèsi dèske nou t ap koute nou. Ke Bondye beni nou.